Hello! Cho moman an lakay ou. Anti-strès. Avèk nou jodi a. Jason Demix Haiti. Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Bon, pou mwen, m trè anfòm, anfòm. Bon, jodi a la, ou nan Anti-strès, ouvè kò w. Nou pral poze w kèk kesyon, èske w pare? A wi, m pare. Li di l pare wi. Premye kesyon m gen pou ou se, èske ou an koup oubyen ou selibatè? Je suis en couple. Ayayay, e konbyen mennaj ou genyen? M pa ka di yon sèl, yon sèl. Ou pa ka di yon sèl oubyen yon sèl? Yon sèl, yon sèl. Ok, yon sèl. Dezyèm kesyon m gen pou ou. Nan de bagay sa yo, si yo di w elimine youn, kisa w ap elimine? Fanm oubyen laponyèt? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ah! M p ap elimine laponyèt non. E m ap elimine fanm. Tout sa zanmi. Se fanm ki ka bay manti tande. Se pa renmen moun k ap bay manti. Twazyèm kesyon m gen pou ou se, ki konsèy ou gen pou ex ou? Konsèy m te ka bay ex mwen, m te ka di, si jounen jodi a m te ansanm avè l, m pa avè l ankò, m panse ke li ka fè yon pi bon chwa ke apre m. Paske m panse ke si li kite m, se paske m pa t bon pou li. W ap byen pase wi la. Ou santi w ap byen pase? Wi, m santi m ap byen pase. M gen yon dènye kesyon pou ou. Ou prè? Wi, m prè, m prè. J'ai quatre frères. Sa w gen? J'ai quatre frères. W ap tande m? Et chaque frère a quatre frères. Combien nous sommes? J'ai quatre frères et Fò w tire ban mwen ankò? J'ai quatre frères. Et chaque frère a quatre frères. Combien nous sommes? E M poko wè kesyon non. Ou m pran w la. Ou poko wè kesyon an? J'ai quatre frères. Et chaque frère a quatre frères. Combien nous sommes? E senk. Mèsi paske w te patisipe nan Anti-Strès. Ret branche! Mèsi anpil tou cheri.